Lè Bondye ouvè zye nou, nou wè la parole, notamment la Bible, c'est l'unique document inspiré de manière totale par le Saint-Esprit. En d'autres termes, nou ta kab di l c'est la révélation divine. Se revelasyon par laquelle l'homme justement kapab pale a Bondye e Bondye kapab pale a lòm. Sètadi si w vle Bondye pale avè w manyen Bib la. Si w vle Bondye pale avè w, tande pawòl la. E lè sa Bondye ava pale avèk ou. Puisque la Bible nous dit Dieu est esprit, et justement cette parole est découlée de la part de li atravè Lespri li, si w bezwen tande vwa Bondye, Se pawòl la pou tande, se predikatè a pou tande. Lè sa wa disène efektivman si sa l di a soti nan Bondye atravè sa pawòl, kòm a fè lè kretyen de Bere, le tèks nou di, lè kretyen de Bere, yo tande pawòl la, yo analize l, sa k soti nan Bondye yo pran l, Sa k pa sot nan Bondye, yo rejete li. Piske aujourd'hui il y a tellement de prédicateurs, donk k ap bay blag, alòske le peuple de Dieu a bezwen tande la parole, a bezwen de koute la parole de Dieu. Alléluia. Chers amis, puisque la parole c'est la révélation divine, c'est Jésus-Christ même en tant que tel, la personne, en d'autres termes, l'incarnation, C'est la personnification même de Jésus-Christ. Donk, sètadi genyen lapawòl anndan w, se Jezi ki chita anndan w. Amen. Amen. Donk, chers amis, si la parole justement c'est l'inspiration divine, pourquoi pas Jésus-Christ même? Enben, fò n poze tèt nou kesyon sa ce matin, pourquoi la parole? Amen, legliz la? Pourquoi la parole? C'est quoi la parole? La parole, c'est la révélation divine. Maintenant, pourquoi la parole? La parole de Dieu nous dit dans 1 Pierre chapitre 2, le verset 2. Est-ce que le temps sera voulu pou n ta li tèks sa a? 1 Pierre chapitre 2. Notamment le verset 2. Le texte nous dit, désirez, comme des enfants nouveau-nés, le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. Pourquoi la parole? La parole, c'est moyen par lequel le croyant capable grandir de manière spirituelle, enben, pour son salut. Pa gen mwayen kwayan an ka grandi. Lè m ap pale de grandisman, m pa pale du corps physique. Je fais appel particulièrement à ce qu'on appelle le grandissement spirituel. Menm jan metaforikman, si m ap pran figi sa a, tout manman ki gen bebe yo, si manman an akouche, Epi finalman li pa chwazi bay timoun nan lèt. Donk, aprè 1 an, aprè 2 zan, m pa konn si timoun nan ap jwenn yon chans jwi layi sa a san lèt. Men, imaginez-vous ou ta gen yon bebe ou pa ta janm ba l lèt, kòman timoun sa ap ye? Gen moun ki di l ap chetif. E gen lòt moun ki ka di timoun sa ka kwachyòkò, l ap mache pye l ap tranble. Paske jisteman li pa gen lèt nan venn li. La parole de Dieu gen kapasite pou l ranfòse lavi espirityèl ou. La parole de Dieu gen kapasite pou l fè w kanpe. Alelouya. An depi de tout feblès ke w genyen kòm imen, ou pa kapab sèvi Bondye a fòs pa w. Vous avez besoin justement Lèt espirityèl sa a ki kapab antre nan venn ou e ki kapab ba w fòs, non sèlman, jisteman, pou w kapab mennen yon vi espirityèl kòrèk, men tou, chèzami dan Leseyè, pou w kapab fè Bondye plezi. Donk, lapawòl, jisteman, nous aide à croisser de manière spirituelle pour le salut. Donk, chèzami dan Leseyè, si jisteman mwen m avè w, nou anbrase lapawòl, nou kapab jisteman pratike lapawòl, il est certain n ap grandi. Men si pandan w chita la chak dimanch, w ap tande lapawòl, kòm vyen de dire pastè Ulrick, donk si w pa pratike pawòl la, w tande l, ou pa kite pawòl la fè kous li nan vi w, se kòmsi se yon epe oubyen ou fouye nan dlo, oubyen ou fouye, ou fè yon kout epe nan lanmè, jan franse a ta di, ou atann koko pral fann lanmè a. Malerezman non. Paske pou lapawòl jisteman fè kous li nan lavi w, fò w kite jisteman, anben, Sentespri fè travay li. Chèzami, dezyèmman, lapawòl se lam tranchan avèk lakèl, anben, on peut non seulement résister, c'est-à-dire c'est l'âme offensive et défensive avec laquelle on peut faire face à l'ennemi féroce. Car la parole de Dieu nous dit, nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits méchants, les esprits méchants dans les lieux célestes. Pour qu'on puisse se battre, pou ka goumen a espri sa yo, se pa gwo pou gwo, se pa fre pou fre, se pa lekòl pou ale, se pa entèlektyèl pou ye, men se pwisans lan, se pawòl la, se fòs la. Sa vle di ke ou ka wè moun nan entèlektyèl, la personne peut être préparée intellectuellement, pourquoi pas économiquement, men pou fè fas a cet ennemi véritable, car la parole de Dieu nous dit, dans 1 Pierre chapitre 5, le verset 8, Satan rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Malheureusement, il n'est pas lion. Hein, legliz la? Hein? Il n'est pas lion. Le lion, c'est Jésus. Le lion, c'est la parole. E pawòl la anndan m, li anndan w. E se nou ki lyon an. E kèlkeswa animo a, depi li rive sou lyon an, li oblije kanpe. Se vre, se verite m pale? Kèlkeswa animo a, depi l wè lyon an, sa l ap fè? Li pè. Sa vle di depi pawòl la anndan w, Satan pè w. Amèn. Nan mwen di pawòl la. Nan mwen di pawòl la. Donk, chers amis dans le Seigneur, puisque on n'aurait jamais, en d'autres termes, ou p ap janm gen kapasite pou fè fòs, en d'autres termes, reziste Satan, en dehors de la parole, car la chair et le sang pa ka fè Bondye plezi, au grand jamais. Donc, la parole de Dieu, puisque c'est Jésus-Christ même, c'est la force, c'est la puissance, c'est l'autorité absolue. Depi Satan wè l, li gen pwoblèm. C'est la raison pour laquelle, bien-aimés, si vous êtes intelligent, si votre intelligence est façonnée, puisque le texte nous dit, dans Romains chapitre 12, le verset 2, ne vous conformez pas au siècle présent, soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez ce qui est agréable et parfait. L'intelligence dont ce matin ce texte a parlé, c'est pas une intelligence naturelle, c'est-à-dire la personne est née avec. C'est une intelligence venant du Saint-Esprit. C'est-à-dire que l'intelligence humaine est façonnée par le Saint-Esprit. Sa n ta ka rele moun nan vin gen yon sizyèm sans. E sa k fè w ka wè moun nan gen tout kapasite entèlektyèl, men li pa gen sizyèm sans lan, li egare. Ou gade moun nan, ou wè sa moun nan ap fè, m gade isi m wè sa k ap fèt, e ou wè moun nan gen tout kapasite entèlektyèl li, men puisque justement la personne ne veut pas se livrer à l'égard de Jésus-Christ, le texte nous dit dans Romains chapitre 1er, chapitre 2, Bondye livre l. Li pa vle konnen Bondye, li pa vle konnen laverite. Li di, gen de moun, vi a sa moun nan ye nan sosyete a, gen bagay ou wè moun nan ap fè, ou mande kòman l fè fè l. Men l pa gen sizyèm sans lan. Le sixième sens, c'est l'Esprit de Dieu ki bay sa. Chers amis dans le Seigneur, lennmi sa a mwen m avè w ap batay la, savwa Satan, le diable, enben, pou n fè fas avè li, Bib la di nou, nous avons besoin CTP. Savwa l'épée tranchant. Est-ce que vous savez que, bien-aimé, m pa vle di sa fò pou moun tande. Èske w konnen gen moun ki gen 10 ans, 15 ans legliz, li pa ka pran labib pou l li pou kò l? Èske w konnen gen moun depi l pral manyen labib, li santi kò l kraze? Èske w konnen gen moun li konn pran bib la pou l al li, epi dòmi pran li? Malgre moun nan fizikman anfòm, ou wè l legliz la, l ap danse, l ap vole, kou il y a la parole qui est en cours, enben dòmi pran moun nan, kò l kraze. C'est pas le choix de la personne, c'est l'ennemi qui a fait cela. Si vous savez la parole, si w konnen Bondye atravè sa parole, vous allez pouvoir, vous allez avoir la capacité de pouvoir lui résister. W ap ka goumen a Satan. Non sèlman ou pral ka goumen a Satan, mais aussi vous allez savoir comment servir Dieu de manière efficace. W ap konnen kijan pou sèvi Bondye. Se atravè lapriyè, sètadi la connaissance même de la parole de Dieu, savwa la Bible, w ap konnen kijan pou priye. Amèn. Amèn. Et quand on prie avec la parole, pa gen anyen k ka kanpe devan priyè. A kiyès m ap pale la? Quand on prie avec quoi? Avec la parole. Qu'est-ce que dit la parole de Dieu? La parole de Dieu nous dit dans Romains chapitre 8, le verset 26, nous ne savons quoi dire dans nos prières. Le Saint-Esprit, par des soupirs inexprimables, l ap pale a Bondye pou nou. Mentnan, tank le Sentespri jwenn pawòl Bondye anndan w, epi w ap viv dans l'obéissance avec Dieu, pawòl ki sot nan bouch ou, priyè nan bouch ou se yon fe li ye. Ah, a kiyès m ap pale la? Priyè ki soti nan bouch ou se dife. Paske la Bible nous dit dans Jacques chapitre 5, la prière du juste a une grande efficacité. C'est ce juste-là dont que la Bible ap pale. Li pa vle di ke la personne justement est sans péché. Li pa vle di moun nan pa genyen peche, li pa fè erè. Paske puisque naturellement nous avons tous ce qu'on appelle en nous la nature adamique. Menm jan Pòl di, m kriye pou m sèvi Bondye, pou m fè Bondye plezi. Nati sa kontrenn nou chak jou vers le mal. Men jis sa ke Bib la pale a, c'est celui qui accepte Christ comme étant son sauveur et son Seigneur, et dès lors le Saint-Esprit rantre lan vi pèsòn sa a, en Jésus-Christ, cette personne est légitimée comme étant juste. Je reprends. Se pa papa w ki fè w jis. Se pa paske w fèt nan yon grann fanmi ki fè w jis. Men en Jésus-Christ. Sa fè si chak kretyen veritableman konnen idantite yo atravè la parole de Dieu. Alelouya! Donk gen bagay yo pap pran nan men moun ankò. Hein? Si vous savez la parole, si w konnen idantite w an Jezikri, pawòl la di Dieu nous a délivrés de la toute puissance de l'ennemi. Il nous a transportés dans le royaume de son Fils bien-aimé. Colossiens chapitre premye vèsè 13. Sa vwa Jezikri. Lè m kanpe devan Satan, lè w di Satan tonbe, lè w di demon an tonbe, oubyen alelouya, sa k ap reziste w lè w chase l, se pa pouvwa w gen nan ou pou w chase l, men an Jezikri, pa lapawòl ki anndan w, ou chase l, e l oblije ale. Se pa yon chwa l fè pou l ale, men li lan obligasyon l pou l ale paske l pa ka reziste a lapawòl. Pa gen fòs ki ka kanpe devan lapawòl. Pa gen montay ki ka kanpe devan lapawòl. Alelouya! Pa gen maladi ki ka kanpe devan lapawòl. Lapawòl se Jezikri menm, se Jezikri, se lavi. Chers amis, puisque la parole c'est l'arme offensive, nous allons voir qu'est-ce que Jésus a fait comme étant justement le chef, le maître de l'église. Kisa Jezi fè à la parole? La Bible nous dit dans Matthieu chapitre 4, Jezi fin pase 40 jou, 40 nuit, n'est-ce pas? 40 jou, 40 nuit. On nonm fè 40 jou, 40 nuit san manje. La nou fikse zye w lan zye m kote w ye a. Fikse zye w lan zye m. Bondye beni w. Bondye beni w. Bay moun kote w la lamen. Di l an nou tande pawòl la. Bay moun kote w la lamen. Di l an nou tande pawòl la. Nan Matthieu chapitre 4, le texte nous dit, Jésus a passé 40 jours, n'est-ce pas? 40 nuits. On nonm fin pase 40 jou, 40 nuit. Poukisa Satan vin anfas li? Nonm se yon nonm ki pwisan. On nonm ki gen gras. Le texte nous dit Satan vin anfas li. Ann gade sa tèks la di. Matthieu chapitre 4 rapidman. Matthieu chapitre 4. Après avoir jeûné 42 jours, le verset 2, et 42 nuits, il eut faim. Le tentateur s'étant approché, lui dit, si tu es fils de Dieu. Tande wi sa tèks la di. Si tu es fils de Dieu. Depi w tande si, sa marque le doute. Conjonction de coordination, ça marque le doute. Sètadi, l ap mete Jezi nan yon sitiyasyon de suspicion. Li di, si tu es fils de Dieu. Le tentateur s'étant approché lui dit, si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. Jésus lui répondit, Jésus lui répondit, il est écrit, c'est-à-dire voilà ce que dit la Bible. Men sa pawòl la di, L'homme ne vit pas seulement de pain, mais, kisa? Jezi pa di Satan, retire kò devan m non. Jezi pa di Satan yon lèt non. Lèt k ap di w malfreden sa m retire l. Jezi di l, voilà ce que dit la parole. Sètadi menm Jezi konnen fòs moun. Jezi wi, li konnen imyen pa ka goumen a Satan. Gen nèg k ap di w, nonm sa, yon nonm lèd, li retire kò w, m pa nan jwèt avè w. Non, medya. Non, c'est la parole. C'est la parole. Il est écrit, l'homme ne vit seulement de pain, mais de toute parole venant de la bouche de Dieu. Le diable le transporta dans la ville sainte, le plaça sur le haut du temple et lui dit, si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet. Il portera sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Satan konn pawòl la, wi. Hein, ou pa konnen tèks la di nan Sòm 91? Bondye ap pwoteje w nan danje. Pa sa? L ap veye w. Men Satan konn pawòl la, li vin nan yon tèks tou. Il sait la parole. Mwen kretyen yo ap jwe. Satan p ap jwe. Li p ap jwe. Li p ap jwe legliz la. Sa fè aujourd'hui vous avez pu remarquer que, eh ben, les gens, pourquoi pas les croyants, yo pa bay pawòl la valè jan pou ba l valè. W ap wè predikatè k ap preche, y ap bay blag. Alò se pawòl la menm ki ka chanje moun. Amen. Se yon pyèj Satan. Depi legliz la konn lapawòl, legliz la ap mi. Depi legliz la konn lapawòl, l ap pwisan. Depi legliz la konn lapawòl, l ap kòman pou l konn chèche Bondye. E sa k fè w wè, alelouya, davwa de pa sa, piske w pa konn lapawòl, enben, yo konvoke w pou fè tout jounen w ap jene, tout jounen w ap lapriyè. Alòske si w konnen Bondye, w ap konnen w gen fanmi. Bib la di si w pa ka pran swen fanmi w, ou pa digne de foi. Amen. Amen. E ofiyamezi ke w pase tout tan w, 40 jou, 50 jou, 80 jou, w ap pòv wi. W ap fini pa pòv. Paske y a un moment il faut travailler ce que dit la parole de Dieu. Amen, amen, amen. Amen. Yes. Ebyen, chers amis dans le Seigneur, Satan vin a la parole. An dòt tèm, li pa vin avèk manchèt, Jezi pa rale yon epe, men li rale pawòl la kòm epe tranchant, selon Ebre chapitre 4 la. Le texte nous dit, Et le diable le transporta sur la montagne. Le verset, Jésus lui dit, il est écrit, tu tenteras point le Seigneur ton Dieu. Le diable lui transporta encore sur la montagne très élevée, lui montra tout le royaume du monde et les gloires. Satan te fè anyen? Li di, et lui dit, je te donnerai toutes ces choses. Satan k ap pale. Je te donnerai toutes ces choses. Sa Satan te fè? Yon bagay li kreye? Ou konn yon bagay li kreye? Anyen. Li kreye jalouzi. Li kreye divizyon. Li kreye lahèn. Satan kreye kisa? Divizyon. Li kreye lahèn. Li kreye rayisman. Frè ap detwi frè. E sa l kreye. E sa l kreye. E sa l kreye. Li fò nan sa, l divize fwaye yo. E sa fè, chè sa, le Seyè, il faut être intelligent. On legliz santo. On legliz kote fwaye divize, legliz la p ap ka pwisan. On legliz kote madanm a mesye ap goumen, legliz la p ap ka pwisan, damou la p ap ka pwisan. Paske lè yo sot lakay yo sot goumen yo vin legliz la, yo pa antann yo. Paske Lespri Sen renmen anbyans. Li renmen yon atmosfè kote l ap viv. Sa sa vle di? Lè l nan kay la, epi kantik ap woule nan kay la. Alelouya. Anndan kay la, kantik ap bouyi, anndan machin nan, kantik ap bouyi. Nous avons pas besoin de dirijan ki vin la k ap fòse kantik. Epi pandan, alelouya, ou anndan machin nan, kantik la ap bouyi. Ou nan travay la, kantik la anndan w. Ou lekòl la, anndan w. Epi kantik la ap bouyi, l ap fè wout li. Lè w vin legliz la, ou pa bezwen fòse chante ankò. Paske flam nan deja la. Tout flam yo met ansanm. Epi, alelouya, pafen de bòn odè ap monte Bondye, jwenn Bondye. Moun ap geri, moun ap transfòme. Lavi ap pran lòt oryantasyon. Paske, alelouya, tèks la di, la ou wè Lespri Sen la, y a libète. Depi Lespri a la, ap gen gras. Depi Lespri a la, pòt yo ap ouvè. Depi Lespri a la, chenn yo ap pete. Depi Lespri a la, avèg yo ap wè. Se Lespri a ki ka fè l. Anyen, pa gen anyen. Lespri Sen an. Chèzami, le diable lui transporta, pou m tèmine avèk ce texte. Hein, et lui dit, le verset 9, Je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Jésus lui dit, Retire-toi de moi, Satan, car il est écrit. Retire-toi de moi, Satan, car il.